Twa bagay sa ou sipoze konnen yo, paske y ap ede w anvan pou al anfoudraye tèt ou pi lwen. Twa rèv, depi w fè nan moman ke w fèk rankontre ansanm avèk yon moun, oubyen ou fèk sot fè yon ti lanmou ansanm avèk yon moun, mare pakèt ou al fè wout ou. Ou tande m? Mare pakèt ou, al fè wout ou. Premye rèv ke nou pral pale la, si w fèk gen yon ti mennaj, ou fèk rankontre yon moun, nou gentan al fè ti bagay nou, oubyen ke relasyon kòmanse ap pran pye, epi w dòmi ou wè w reve, ou se yon moun ki pèdi. Pèdi, tankou wè w nan yon rak bwa w ap mache, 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 kote chaje pye bwa, ou pa janm wè w soti. Oubyen w wè w nan yon dlo, w ap naje, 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 ou pa janm wè w soti. Baz, si m te ou menm, m t ap just di pye m, sa m manje m pa ba ou. Paske depi ke se jan de stil de rèv sa w ap fè nan moman w fèk kwaze moun nan, moun sa se yon moun ki marye deja. Moun nan gen dwa pa okouran si l marye. Poutan li marye avèk vye espri, vye lwa nan fanmi l. Donk gen moun ki toujou gen pwoblèm lè m di vye lwa oubyen vye espri. Donk, sa depan de sa l ye pou ou, men mwen menm se sa l ye. Se sa m konnen li ye. Si l te yon bon bagay, li pa ta fè w mal. Moun nan ka marye, li pa okouran si l marye, ou menm ou vin antre nan vi moun sa, kounye a bagay sa ki dèyè la, bagay sa l gentan marye ansanm avè l lan, l ap pral rann ou lavi, l ap pral rann lavi w malere. Mwen gen yon moun pa m ki marye ansanm avèk yon moun, li te konn si l toujou ap fè rèv sa. Li pa t janm ba l enpòtans. Jiskaske li vin marye, li konn ap dòmi ansanm avèk madanm li. Gen yon moun ki pran l menm, leve l mete atè. Pandan l ap fè rèv lan, lè l leve, li wè l atè a. Dezyèm stil de rèv, si w ap fè, piga w ale pi lwen, si w renmen tèt ou, si w wè ke nan moman ke w fèk renmen ansanm avèk moun nan, ou dòmi, yon chen mòde w, oubyen w wè yon sèpan mòde w. Men wi ke l mòde w vre. Ou mèt kwè m. Si w vle. W pral kòmanse pase mizè nan lavi w. Tout sa w fè pa janm, pa janm mache. E menm vye maladi tou ka antre sou ou pa rapò avèk mòde sa ke w jwenn nan, nan dòmi an. Fòk nou fè anpil atansyon defwa. Gen de bagay ki pral rive nou, e sa k fè yo di w revelasyon se avètisman l ye, e lè w fè yon revelasyon, si w pa gen yon moun ke w vrèman konnen ki vrèman pwòch a ou menm, pa kouri al rakonte l. Defwa se pwòp ènmi w ou pral di ke ya ou konnen ke w atake, li atake w, kounye a la pral monte dosye sa. Twazyèm revelasyon oubyen rèv, si w fè nan moman ou fèk sot kwaze yon moun, ou sipoze, si w gen granmoun sou ou, rete, si w pa gen granmoun sou ou, jete w. Twazyèm rèv la se lè w reve yon moun ap bat ou nan dòmi. Moun nan ap bat ou nan dòmi, w ap mande moun nan sa m fè w? Epi, li still ap ba w baton san w pa rann kont. Pou gen rezon fòk ou fè anpil atansyon lè w fè jan de rèv sa yo, sitou lè w fèk sot kwaze yon moun, paske jan w wè m di w la anpil fwa moun yo konn gentan marye deja, menm yo menm yo pa konnen. Mond espirityèl lan li egziste. Ou mèt kwè m li pap jwe. E sak fè yo di nou tou pa gen mitan. Se swa w nan Jezi tout bon, oubyen w nan Satan tout bon. Se jis yon bagay konsa ke l ye. Sinon epi ay w ap bay. Pa kenbe ti videyo a pou kont ou.